Guys, guys, m pa guys, m pap ba w manti. M moute la pou m vin di nou sa k pase. M pa kapab di nou sa k pase. Paske nenpòt jan m lage l la, gen pou moun li pap bon. Ou konprann? So, e sa m te moute, sa k fè m te tris paske m te gen bagay m te vin esplike, men nou tèlman Misye ap bay dezòd, misye ap bay anpil dezòd. E pa laponyèt li bat. E pa laponyèt li bat. Li bay guys, m pap ba w manti. E di m te vin di nou. E pou m te ka di nou. Non, se yon bagay ki vrèman konsène. Se yon bagay ki vrèman konsène. Pou m te vin di nou. Se yon bagay ke li fè ki egzajere. Ki vin mete plis, vi l plis an je. Ou konprann? M panse gen moun ki, guys, si nou li anba live la, n ap wè kisa misye fè a. Gen moun ki anba live la ki konnen sa misye fè a. Ou konprann? Gen moun anba live la ki konnen. E mwen menm, rezon ki fè m te vle moute pou m te vin di nou an, se paske m te, m pa vle si yon bagay pi grav rive pou n di, Mackenson poukisa w pa t di nou sa? Ou konprann? So, moun ki gen konpreyansyon, y ap konnen kisa misye fè. M pa menm bezwen pale menm. Ou konprann? Moun ki gen konpreyansyon, y ap di ok, men sa misye fè. Paske m pa bezwen pale, men se bagay li fè l pa sipoze fè ki mete vi li an ris. Li fè li plizyè fwa. Non, joure m nan pa anyen, paske si l joure m m ap di li mantalman pa fin nòmal. Men gen moun la guys ki gen konpreyansyon, ki di, ki konnen kisa l fè e ki vrèman mete vi li an ris. Se sa k fè la li pa, li pa, yo pa mete l manje kounya la. Se yon bagay li fè. Ou konprann? So, e m panse ke li fè yon bagay li pa t sipoze fè, jan m di w la. Se sa, m p ap ba w manti, sa m te moute m te vin di nou. E li te fè m vrèman tris paske m pa t vle moute m te vin di nou sa. Ou konprann? E sa m pral di a, si lè m fin di l, n a di m gen rezon m di l. Tout moun a di, sonje wi sa m pral di a. Si lè m fin di l ou wè l enpòtan pou m te di, w a di Maken ou gen rezon. Si m pa gen rezon tou w a di Maken ou pa t bezwen di sa. Oke? An nou, an nou ale. M pral esplike ou. E m ap poze kesyon. Èske Ya guys, m ap di l. Si m pa di l, si yon bagay rive m ap nan pwoblèm. Ok? Èske nou tande m byen? Ya, pale m pale a, m pa pale paske m pran presyon, m pale dekwa m ka defann tèt mwen avèk kèk moun. E èske pa, èske tout moun ki la, moun ki ede, èske l pa obligasyon si yon bagay pase, mwen ranmase kòb pou m ede misye, si yon bagay pase, se pa obligasyon m pou m di w men sa k pase. Ok. M ap tann m wè moun k ap di wi. Depi moun nan, men se fò w ekri yes. Depi w di yes, yes sa vle di ke sa m di a e sa. Sa vle di fòk m pale de sa. Paske se yon bagay ki pase plizyè fwa. Si li se yon obligasyon, w ap mete yes, YES, pou m wè konbyen moun ki dakò sa m pral di a. Si pa egzanp m mande kòb pou yon nèg, m vin isi, m pote, ou pote sekou, pi fò Ayisyen pote sekou, tout tiktokè, tout bagay. Èske l pa obligasyon si yon bagay rive, pou m vin di w men sa k rive paske w ede? Paske m ap fè yon travay ki transparan. Si m pa di w, m konnen ke anpil moun ap lage l nan medya, sesi sela, but mwen menm, sa m pral di w la devan Bondye, li rive. Li rive poukisa m oblije di w sa? Pou si ke gon bagay ki pase pou w ka konnen ke mwen menm, m fè tout sa m kapab. Sonje ke se pa kòb n ap pale. E pa kòb m vin pale w la. M vin di w men sa k pase. Men kisa k pase? E moun yo mande, m ap esplike moun yo wi Kalash. M oblije. Ok guys. Lè nou fè operasyon an, operasyon an fèt nan jodi. Operasyon an fèt nan jodi. Yo di frè a guys pou l pa manje pandan 5 jou. Eske nou konnen? Tande byen wi guys. Eske nou konnen pandan e mwen avèk zanmi an vin benyen pou chanje. Misye rele moun nan telefòn. Li fè pote bagay ba li pou l manje. Dezyèm jou operasyon an. Di m si sa m di a, si m pale anpil oubyen si m gen rezon di l. M vle w konprann, sa vle di sa m oblije di l pou nou gon ide, ou konprann, pou nou gon ide. Dezyèm jou operasyon an. Dezyèm jou operasyon an. Mwen m a patnè al benyen, misye rele yon moun nan telefòn. Misye fè pot manje pou li pou l manje. Misye fè pot manje pou li. Li pot bagay pou l bwè, lè fini misye bwè Gatorade. Guys, si se pale m pale bouch mwen lou la, make nou pa sipoze di sa. Oubyen ou panse m gen rezon pou m di w sa, wa make rezon. Paske ou konnen gen anpil moun ki pral di, monchè make, ou pa t bezwen di sa. Paske, wa make rezon. Si w make rezon, sa vle di sa m di w la, m gen rezon pou m di w li. Dezyèm, non, ou mèt tann. Dezyèm jou a. Dezyèm jou a. Dezyèm jou a. Kounye a ou pral di Mackenson kouman w fè konnen l manje? Ou konnen anvan operasyon an, yo fè l fè 2 jou l pa manje. Sa vle di, apre operasyon an, li fè, li, apre operasyon an, m kwè l fè prèske nenpòt 2 ou 3 jou m pa konnen l pa manje. Apre operasyon an, vant li te, la n di tout bagay vid. Ban m moutre w kijan moun yo fè konnen l manje. Ban m montre w. Men kijan doktè yo di konsa ke l manje yon bagay. Lè li, lè pa egzanp li fin manje bagay la, sa vin plen. Sa vin plen. Ok? Sa vin plen. So, lè sa vin plen, doktè yo di konsa ke yo di mwen avèk Kalash, misye manje. Yo wè l gen matyè ladan l. Paske yo wè l gen matyè ladan l. Ok? Men nou avèk misye la. So, lè m pale ansanm avèk li, ap bay anpil chalè. Li di konsa l pa t manje. E doktè wè bagay la nan bagay la. Li di se yon Gatorade, li di se yon ti Gatorade li te bwè. Li se yon ti Gatorade li te bwè. Ok, men misye avèk nou la. E sa poko anyen toujou. Akoz de sa, entesten kote misye ye a, moun yo vin fòse pou, lè m te di yo te di pou misye fè 2 semèn. Èske w sonje lè m te di w misye fè 2 semèn? Li fè 2 semèn, yo di l ap fè 2 semèn. Aprè sa yo vin ba nou yon mache prese, pa vre Kalash? Yo vin di, lè misye fin manje a kounye a yo ban m pre, yo ban m chalè, yo di pou misye al lakay li. E lè m vin mande kòb la, yo di wi fò l ale. Ok. Sa poko anyen toujou guys. Si m bay manti e pou Bondye pini m. Yè swa, m gen tèks m pral fè w tande. Men Kalash ki avèk nou. Se zanmi misye. Kalash si m bay manti, di m bay manti. Men misye la guys, devan l m ap pale. Yè swa, lè l fin manje al vini. E kounya lè l, lè kounya li manje yon bagay, yo sonje yo te fè, yo te fè l manje. So lè l manje, e sa k fè sa, si w wè m ap netwaye, li te vin ouvè. Li sa te vin ouvè. So lè sa vin ouvè, moun yo di dèske sa te pase, kounya yo redi konsa ankò, kounya mwen oblije peye doktè enfimyè ankò, kounya yo redi pou mwen rekenbe misye ankò pou l pa manje ankò, pou l wè si l ka gen yon lòt chans nan lavi. Kisa w konn misye fè? Misye mande nou bagay pou nou ba li, pou nou ba l ji, pou nou ba l bagay, nou di non. Pandan nou fèmen pòt la, mwen menm avèk Kalash nou, nou deplase la, tankou Kalash antre bò la, mwen m al pi devan, kisa w konnen l fè guys? Li rele yon lòt moun nan telefòn. Li rele yon lòt moun nan telefòn. Epi l fè moun nan pote bagay pou li. Yè swa. Sa k fè li pa gentan antre nan vant li, se paske pòt la, nou te lòk pòt la. Lè nou deplase, nou lòk pòt la, nou pran kle a. Ok? Men ni. Sa vle di lè nou vini, moun nan frape pòt la. Pa vre Kalash? Esplike moun yo. Wi, sa. E, yè swa pandan m ap, pandan m anba, m lakay mwen epi e m tande telefòn m ap sone. Pandan telefòn nan ap sone, m menm pa pran telefòn nan, se misye ki t ap rele m. Apre sa, moun nan l te rele a, pou pote bagay la pou li a, moun nan tonbe rele m tou. Pandan moun nan tonbe rele m. Men pa sèlman, pa bliye sa moun yo di. Moun yo pa konprann non. Kijan misye manipilatè. Moun yo pa konprann sa ti n ap di a. Misye gen nenpòt plizyè moun nan kontak li. Tout moun nan kontak li, li peye moun. Ou wè jodi a la, se son kòb. Men kòb li te gen nan bous li. Men kòb m pran. Li pran. Ou wè li, sa se kòb m pran nan men l. Chak moun li bagay, li ba moun nan kòb pou l voye moun nan. Sa vle di nou oblije rete la menm benyen n pa ka al benyen. Ok? Se sa k fè n ap pran telefòn nan. Nou pran telefòn nan nan men l. Ok? Sa vle di ke se sa ki, se sa, sa k fè mwen di nou sa, se paske m gen plizyè moun ki di Mackenson di sa. Paske misye pa janm sispann eseye fè moun pote manje pou li. E doktè yo di si y ap pede pote manje pou li pandan yo bagay li, l ap mouri. Paske kote ke operasyon te fèt, lè operasyon te fèt la, li manje yon manje ki lou, tou gon kote nan entesten an ki tou, ki tou koupe ankò. Ou konprann? Guys, m pa vle pou moun di tankou m ap fè misye enjistis guys. Guys, si gen rezon make rezon. Si m pa vin di w sa guys, kounye a li kontinye fè moun pote manje pou li, li mouri, ou pral di se mwen k touye l, ou pral di se mwen k pou m ka ranmase kòb. Tout moun ki wè m gen rezon pou m di sa m ap di a, m se yon moun ki pale fò, e pa avè l m ye, pa pwoblèm m gen avè l. Si w ban m rezon guys, di rezon. Paske si m pa fè w konn sa guys, si l tonbe l mouri, ou pral di konsa se mwen menm ki neglijan. Si sa m di a m gen rezon, ou di m li enpòtan pou m te fè w konnen, di make rezon. Paske w ap wè gen moun k ap wè ou pa sipoze fè sa Mackenson. Men si m pa sipoze fè sa, kisa m fè? Yè misye mande nou yon dlo. Nou di nou p ap ba l dlo a. Misye di si yo pa ba l dlo a, l ap brè bagay ki sòti bò vant li an. M gen tout bagay yo la rekòde. E li di m konsa ke, li di m kwa, li di m kwa ke, e si m pa ba l, li pa gen pwoblèm la pou l brè yon bagay la pou l mouri. Ok, so, rezon ki fè nou fè w konn sa, li pa t nesesè pou m te fè w konnen l, men si m pa fè w konnen l, mwen gen videyo doktè a fè avèk mwen. Doktè a di Mackenson pou jan misye pa vle tande a la, m ap fè yon videyo ansanm avèk ou pou m di ke misye pa vle tande. E pou yo fè konnen ke lè operasyon an te fèt, operasyon fèt jodi, demen si Dye vle, Nanny ka al benyen. Paske yo ba nou inèdtan brek. Li fè pote bagay pou li. Nou gen nenpòt 5 ou 6 moun. Menm li menm ki avè l, li ofri l kòb. Ou konprann? So, m vle w konnen ke sa l ap fè a pa bon. Ok? Se pa pou di ke men enfimyè yo kite l la yo di pou l pa manje, men sewòm nan. Sewòm nan, se pa pou di ke nou kite l mouri grangou. Ou konprann? So, m pa vin fè live pou m di w m pral kite l. M pa vin fè live pou m di w m pa pran pasyans avè l. M ap toujou rete la, m ap fè tout tan m fè. Men sèlman m di w, si li menm li kontinye pale avèk zanmi, rele zanmi nan telefòn, lè m pran telefòn nan nan men l, pafwa se li menm li konn rele nou nan nwit. Pafwa si kalash anba mwen menm deplase, se avè l li rele nan telefòn nan. Sa vle di, rezon ki fè m vin fè w konn sa, enfimyè, doktè, advayzè moun ki avè m yo di m fè yon ti videyo oubyen fè yon live di moun yo men sa l ap fè. Paske si l manje yon manje lou la, ou wè kounya la, li di pou n al achte ji ba li. Ou wè pandan m ap pale avè w li di silvouplè. Li vle pou m al achte ji ba li. Si m al achte ji ba li la, sa ka tiye l. Paske fòk sa k te rive, ou konnen ke dèske l te jou, dezyèm jou operasyon li te manje yon bagay, li brè Gatorade, Sa vle di li te koupe yon pati nan entesten an kote ke bagay toujou ap sòti. Lè m ap netwaye la twalèt toujou sòti. S on lòt pansman, s on lòt kòb m peye enfimyè yo, pa vre Kalash? Kounye a pou yo vin la pou yo fon lòt bagay ankò la kounye a. Kounye a yo mete sa, gon nitrisyon yo di pou l pa manje. Men se la nan pòt la n oblije rete. Paske tanzantan moun, l ap fè moun pot manje ba li. Ok? So, li posib ke se m fin di mwen m ta di se bon sans li pa genyen, paske se pa yon bagay kote mwen m kondane l, men m vle fè w konnen ti videyo sa, si an ka ke li fè pote yon bagay pou l ou tande l mouri pou ka pou pa di se mwen menm, pou pa di Mackenson neglijan. Paske se yon gwo dosye li ye. Ou konprann? E mwen menm e pa pou di yon bagay m pral lage sou misye 100%, paske mantalman, moralman misye afekte. Se pa pou di yon bagay m ap pale, si m se yon moun ki pale fò, e pa pou di tankou m kont misye, m gen pwoblèm avè l, non. Mwen jis fè w konnen, paske si m pa fè w konnen sa yon bagay rive. Paske misye tèlman gen moun k ap pot bagay ba li, se yon bagay tèt chaje. Ou konprann? E jiskaprezan l ap pale avè nou la, se veye n ap veye l. Paske wè kounye a la li mande pou m al achte ji ba li. Li bezwen kokakola kote w ap pale avè l la. Li di l bezwen kokakola. E kokakola pa bon pou li. Kisa w bezwen? Hum? On dlo glase 45 goud. Non, dok, nou pa ka ba w dlo glase paske doktè a di nou pa ka ba ou l, depi nou ba ou l pap bon pou ou. Se sa m ap di moun yo la wi. E m ta bwè. Kisa w ta bwè a? M bezwen menm sitwon ki te nan oubyen ti ji a. Men kisa ki pi enpòtan, vi w oubyen dlo glase a? Dlo a, dlo a mwen anvi bwè sa. Kisa ki pi enpòtan, vi a, vi w pi enpòtan oubyen dlo a? Dlo a mwen anvi. E si w bwè dlo a w mouri? Ah, zafè. Kouman zafè a? Dlo a mwen anvi fè sa. An, sa vle di pou tout sakrifis nou fè pou ou, nou vini ou di zafè w mouri? On ti ti doz. Yo di nou fò l fè 3 jou. Yo di nou pou l fè pou l fè 3 jou pou wè si entesten an te ka geri paske dezyèm jou operasyon an li te fè pot manje ba li. Wi cheri, m dakò l swaf mon amour men nou pa ka ba l cheri. Nou pa ka ba l non, li swaf. Ou pa konn moun, anpil moun pa konn maladi non. Ou wè, gen anpil moun, si nou an chaj maladi n ap tiye moun nan wi. Ou konnen ou gen moun lè l fè operasyon, gen ou pa sipoze ba l anyen. E pa pou anpil jou non, se paske lè l te fè premye operasyon an, dezyèm jou a l te manje yon bagay ki bagay entesten l, sa vle di entesten an kounya la, se yon lòt operasyon l mande la wi guys. Men kò l pa kapab, ou pa konprann? Men pou w di konsa ke ou prefere mouri poutèt yon dlo? M di w dlo a oubyen lanmò, ou prefere ou prefere pran dlo a? Dlo a wi nou banm. Silvouplè. Bon, nou mèt voye kounya menm. Mwen se chasè glasi. 85 goud, m kenbe nan men m la m ap bwè. Li pa gen bon sans li non guys. M pap ba li l non. Li pa gen bon sans li. Demen si ou te gen la ban mwen kèp silvouplè. Non nou pa ka ba w kèp. Non, doktè yo ba l bagay deja. Mezanmi poukisa moun yo pa vle konprann mesye. Ou wè gen moun, gen moun ki t ap touye misye deja wi. Kalash. Gen moun ki pa gen moun ki ta pral antre nan san nan pitye wi, nan konpasyon wi. Doktè yo vini deja gen bagay pou yo ba li, yo ba li l deja guys. Ou wè kounya la, li pa ka manje, li pa ka bwè. Paske ou wè depi l manje l bwè, sa vin ouvè. Ou wè aktyèlman la sa gentan mouye. Ok. Se konsa guys. Egal, guys konbyen moun ki di m gen rezon pou m di sa m te di a? M ap toujou ede l, m ap toujou pran swen l. Konbyen moun ki ban m rezon, ki santi ke l nesesè pou m di sa? Paske si l manje, doktè yo di si l manje yon bagay ap rive l. Konbyen moun ki di Mackenson, si w annik make rezon, sa m fè w konnen an, tankou m pa t bezwen kache l. Si w ban m rezon, guys, paske w gentan konnen gen anpil moun ki pa di Mackenson pa t sipoze fè sa. Men, guys, si l ap fè pot bagay pou li, guys, nan jou operasyon an, nan dezyèm jou operasyon an, n al benyen l, fè moun pot bagay pou li, l manje. Ou konprann? M pral poste videyo kote doktè a fè ansanm avèk mwen, kote doktè a di wi, li te manje jis pou prèv. Se pa kòb nou vin mande. Paske si m pa fè l konsa, guys, anpi kounya la, pandan m al benyen la, kounya la, patnè a li menm l al manje yon bagay. Malgre nou lòk pòt la, nou gen kle pòt la. Li fè yo pot yon manje bagay pou li, anpil bagay. N ap di se mwen menm ki malonèt. Podyab. M gen 25 jou la. Menm dòmi m pa janm dòmi. M pa konnen si gen moun ki fache avèk mwen. M pa ka di w anyen.